Bonjou, bonjou ou bonswa, depan de lè ou pral tonbe sou videyo sa. Se zanmi nou Micaela ki tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan menm nou antre nan videyo ke nou pral pale jodi an, ou menm ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap di w abòne ansanm avèk chanèl la. Lè w fin abòne ansanm avèk chanèl la, w ap peze klòch notifikasyon pa w la pou w kapab konnen chak fwa nou poste yon nouvo videyo. Ou menm ki te deja rejwenn nou sou chanèl sa, n ap di w yon gran mèsi e n ap di w ann kontinye travay ansanm avèk nou. Kijan w ap kontinye travay ansanm avèk nou? Se lè ke ou jwenn videyo nou yo, ou pataje yo, ou kòmante e ou like yo. Lè konsa, w ap ede plis moun enfòme, w ap ede plis moun vin konnen travay nou ap fè, e lè sa n ap ankouraje pou nou toujou travay pou ou, pou nou pote videyo. Ebyen ban m di w zanmi, mwen p ap fè twòp literati, mwen p ap pale twòp. Videyo ke mwen pote pou ou jodi an, se konsènan dosye Dibango sa. Mezanmi! Mwen menm pèsonèlman, ban m bay yon ti pwen kle anvan mwen di nou kijan mwen pral entwodui videyo sa ansanm avèk nou. Mwen menm pèsonèlman, m vle moun yo bay Dibango vag. Mwen vle yo bay ti pitit la vag, ok? Mwen vle yo ba l vag. Nan kontèks ke se yon jèn, ok, se yon jèn li ye vrèman, li di l pa ayisyen, ok, li di l pa ayisyen, li anplwaye taktik li, jan tout moun kapab di, pou li te sòti tèt li, paske li te vini sou tèm ayisyen, nou pa t fè kat de li, se vre. Men, pa kont, jan bagay la vin ap dewoule a, nou wè li twòp pou ti pitit lan, nou sipoze ba li vag. E mezanmi, videyo ke m pral pale jodi an, ke m pral prezante w jodi an la, se Laplanta. Konsènan Dibango vizavi a Guy Wewe, kote ke Laplanta fache sou Guy Wewe, Laplanta eksprime kòlè li sou Guy Wewe, padon, ki t ap kanpe nan jan l kanpe fas avèk Dibango. Mwen p ap kenbe w anpil, se pa mwen ki di l, mwen pa konn nan fè nouvèl, mwen bay nouvèl la, mwen bay enfòmasyon yo. Mwen pral kite w tande. Misye ap pale kreyòl ban mwen. An mwens ke 3 mwa fò Dibango pale kreyòl. Papa iresponsab ta abandone tout ta famiy pou vin plase a Kit Kat Miami. Ki konsèy ou ka bay Dibango? Ou fin plase ti frè w la avèk Wadou nan New Look, maryaj la kraze kaka voye. Ou pa ka bay Dibango konsèy. Ou trè mal plase pou bay Dibango konsèy. E pou di konsa ke ou wè bagay la ap vire lèd sou ou, ou kouri pran devan vin pran pòz ke ou pap bay misye, ou pap bay misye entèvyou paske lap pran pòz li pa ayisyen. Depi kilè ti Guy Wewe depi kilè ou te renmen Ayiti konsa? Bon ou te renmen Ayiti konsa ou pat rete. Ou pat e pou te rete anba. E rete pou te rete bofè. E rete pou te rete blò. E pou di konsa ke paske dayè moun ki antre Dibango a se zanmi m. Bon m di kiyès. Bon se Mackenson, Mackenson ansyen mizisyen nan King Passy. E misye avèk madanm li ki antre Dibango. Mackenson e zanmi m. Mackenson te tcheke m pou m bay Dibango entèvyou. Bon m pa gen tan, sa pa enterese m. Sa pa enterese m. M pa gen tan. E pou di premyèman, Guy Wewe pa ka fè entèvyou a. Afè 1. Dezyèmman, pi gwo pwoblèm nan ki fè ke w ap pale anpil la, se paske yo pa t pase pa ou jan Erwin Papillon te pase pa ou lè Danola t ap rantre, li te ba w 300 dola pou al filme Danola nan èpòt. Si yo te tcheke w pou 300 dola, yo te ba w 300 dola, ou t ap aranje w. Ou tap filme paske ou panse se pa ou pou tout bagay pase. Pa gen kaka konsa Guy Wewe. Dayè m di nou sa deja. Vous ne m'aimez pas, je ne vous aime pas non plus. E rezon m toujou ri yon pakèt bann ti ravèt zèl vèt. Ok, il s'affichait en tant qu'Haïtien. E m te wè kijan misye ap mande moun yo pou yo sipòte l. Pa gen kenn moun ki te sipòte misye non sou TikTok la. Otomatikman ke misye vini avèk bagay dibango, dibanga, l ap fè ti danse, li met yon ti wòb sou li podyab, li met yon bagay nan fwon l, li gon aksan, li itilize franse ke l konn pale, avèk yon aksan afriken, epi li ba w kòm lenpresyon ke li se yon afriken, li pa ayisyen, epi w kòmanse ap doute de li, w ap kesyone l. Ou kòmanse ap joure l, ou kòmanse ap imilye l, ou kòmanse ap di l tout sòt de betiz ki egziste, paske l pran pòz, li kounye a l pran pòz li pa pale kreyòl. Se apati di moman ke Dibango pran pòz li pa pale kreyòl, li pa konprann kreyòl, ke ou vin enterese pou swiv li kounye a la, ou vin ba l yon odyans. Men kijan Dibango vin kreye on atansyon, on kiryozite. Li vin trennen anpil moun dèyè li. Afriken yo vre ap pale de Dibango. Ayisyen ap pale de Dibango, tout moun ap pale de Dibango. La question que je me suis posée, kòman on timoun konsa fè gen kapasite sanl poko fè inivèsite pou l itilize yon odas konsa pandan ke l itilize yon premye estrateji pou l ekspoze tèt li sou rezo a, pou l wè si la gon odyans, moun yo boude l, epi l konnen pou l vin avèk yon bagay ki ka pèmèt ou vin kirye kounye a pou swiv li. Gen de moun ki fache anpil ou Dibango di l pa ayisyen. Mwen menm, je fais beaucoup de recherches sur les réseaux sociaux. Nulle part je ne trouve une vidéo mentionnant que Dibango a dit qu'il n'est pas haïtien. M eseye chèche m pa jwenn sa. Li pa janm di l li pa ayisyen. W ap kesyone l. Ou kòmanse ap joure l, ou kòmanse ap imilye l, ou kòmanse ap di l tout sòt de betiz ki egziste. Paske l pran pòz, li kounye a l pran pòz li pa pale kreyòl. Se apati di moman ke Dibango pran pòz li pa pale kreyòl, li pa konprann kreyòl, ke ou vin enterese pou swiv li kounye a la, ou vin ba l yon odyans. Men kijan Dibango vin kreye yon atansyon, yon kiryozite. Li vin trennen anpil moun dèyè li. Afriken yo vre ap pale de Dibango, Ayisyen ap pale de Dibango, tout moun ap pale de Dibango. La question que je me suis posée, kòman yon timoun konsa fè gen kapasite sanl poko fè inivèsite pou l itilize yon odas konsa pandan ke l itilize yon premye estrateji pou l ekspoze tèt li sou rezo a, pou l wè si la gon odyans, moun yo boude l, epi l konnen pou l vin avèk yon bagay ki ka pèmèt ou vin kirye kounye a pou swiv li. Gen de moun ki fache anpil ou Dibango di l pa ayisyen. Mwen menm, je fais beaucoup de recherches sur les réseaux sociaux. Nulle part je ne trouve une vidéo mentionnant que Dibango a dit qu'il n'est pas haïtien. M eseye chèche m pa jwenn sa. Li pa janm di l li pa ayisyen. Vwala mes chéris, vwala, vwala, se te konsa Gogo tap eksprime li kote ke mwen menm, mwen pa pral bay moun san, pa gen moun ki fè 100%, men mwen un peu dakò ansanm avèk Gogo nan fason li pale an, trè byen pale, trè byen vu. Ebyen se te tout tan enfo sa yo ke nou te genyen sou dosye Guy Wewe avèk Dibango kote ke anpil moun ap fouye bouch, ok, nou koute Laplanta ki pale, nou genyen Gogo e tan dot ankò ki pale. Ebyen mezanmi se la map kite nou avèk videyo a, nou pap kenbe w twòp. Si w te enjoy videyo sa, ou te renmen travay la, ou renmen travay la, ebyen wap ede nou pataje, wap kite yon ti kòmantè pou nou sa w panse, wap like videyo a, ebyen konsa wap ede plis moun enfòme tou e wap ede nou grandi, wap ede nou ankouraje nou pou nou kapab avanse nan travay sa. Se te zanmi nou Michael ki te ansanm avèk nou. Tchaw tchaw, nap wè nan yon lòt videyo.